Bonswa tout moun. Se yon plezi pou mwen avè nou isi an, pou mwen prezan nan jimnaz Fenson, an memwa de gwo lejann sa ke foutbòl ayisyen, patikilyèman foutbòl Senmak lan te konnen. M ap pwofite pou m salye direktè spò nou an, nouvo direktè nou, se mesye Chérubin ki peye nou prezans li nan gwo evènman sa. N ap salye piblik la ki fè deplasman, fanatik Baltimore, jwè ki prezan. N ap salye Scott ke nou wè ki avèk mwen, se fan club Tanpèt ki toujou prezan nan tout evènman lè qu'il s'agit de Tanpèt. M ap mande nou bat yon ti bravo pou tèt nou, paske nou toujou fè fyète ekip foutbòl sa a ki se Tanpèt Football Club. M ap salye Benita, se pitit fi mwen, e ke m kapab di mwen temwen de konsepsyon, depi nan konsepsyon nesans li, ant papa l avèk manman li, se te pitit fi l tou ke m wè grandi. Donk, n ap pwofite rann deja yon gwo omaj a pitit fi li, Benita, ki te vrèman trè enspire lè li te panse jodi an pou l onore papa li. Felisitasyon, Benita, e m panse ke Bondye ap kontinye sipòte w malgre absans papa w. Bayard Vincent, nou, m kapab di nou de menm jenerasyon piske e mwen m pa twò gen anpil laj anplis li, e mwen gen sèlman 2 zan anplis e Bayard Vincent, Papoulou. Mwen gen chans wè l k ap jwe e mwen gen chans, mwen te gen chans jwe avèk li. Donk se te yon jwè vrèman ekstraòdinè e se te vrèman sèvo epope 92 kote Tanpèt ta pral ranpòte premye tit nasyonal li. E pou moun ki petèt nan laj mwen e kapab temwen de wòl ke Papoulou te jwe nan premye tit ke Tanpèt ta pral pran an 92. E misye te sèvo tit sa a e lakay li Senmak e Pòtoprens, fas sitou avèk 2 gwo fòmasyon sa yo, se te Vyolèt avèk Racing de Pòtoprens, malerezman, lapli soti pou gate bagay. M ap pwofite pou m salye Paulson Valcin, ki se youn nan moun nan jenerasyon sa e ki te patisipe kòm aktè prensipal tou nan epope 92 la. E mwen sonje nan final ki te opoze Tanpèt avèk Racing de Gonayiv nan Bak Boulevard, nan final sa a, e m panse gen anpil moun la ki te temwen e Paulson, genyen kèk lejann ki la a tou, Ti Defo ke m te wè la a tou, ki te nan match foutbòl sa a. E lè premye pennal ke yo te fè a, donk se Paulson Valcin ki te tire l, match la te 1 a 1, ki te sinonim ke Racing te chanpyon. Lè dezyèm pennal la, enben Papoulou te pran balon an, li te remèt Paulson Valcin, epi li te di men pèp la sou kont li. E Paulson Valcin pran gwo ewo, yon gran ewo, donk li te make e Tanpèt te chanpyon. Sa vle di Tanpèt pa lwen pou l bliye gwo lejann sa a anndan ekip Tanpèt la menm jan avèk yon pakèt lòt lejann. Mwen panse okazyon sa a se yon okazyon pou Tanpèt, fan klèb Tanpèt, tout moun Tanpèt, di la fanmi Bayard mèsi. Mèsi pou tout sa yo fè pou ekip Tanpèt. An pasan pa le pè, Mèt Bayard Vincent, e Mèt Caleb Vincent e tout la fanmi Vincent, e pou sa yo fè pou Tanpèt. Se yon fanmi ki rete grave e k ap rete grave nan memwa Tanpèt. E kòm rekonesans, Mèt Caleb Vincent, li fè Tanpèt on don de yon tèren dantrènman e k ap pote non papa li ki se Mèt Baya Vincent. An nou aplodi ankò yon fwa ankò la fanmi Baya Vincent. An nou di mèsi avèk Baya Brière Vincent pou sèvis ke yo rann avèk Senmak, avèk foutbòl nasyonal la, avèk Tanpèt an patikilye. Mèsi bokou. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.